Hello, sa k ap fèt? Non pa m se Dolcine Tech, yon jèn antreprenè e mwen se yon fòmatè tou nan zafè biznis an liy. E mwen se Rutshawok, yon jèn atis ke anpil moun ka konnen, k ap evolye kèk tan nan mizik ayisyèn nan. Men jodi a m pa vin pale nou de mizik, mwen vin pale nou de kriptomonè, mwen vin ba nou konesans sou yon nouvo teknoloji ki vrèman enpòtan pou tout jèn ayisyen ta gen konesans sou li, ta fòme ladan l. Ok, m vin pale nou de kriptomonè, de blockchain. Blockchain, lè w wè blockchain, lè w wè se yon ansanm de blòk de done ki stoke yon kote. Kriptomonè a se yon lajan virtyèl ke w ka genyen sou telefòn ou, whatever, kote w prale, li ka sou telefòn ou, sou twalèt ou, sou bous elektwonik ou. So, m panse l ap bon pou nouvo Ayiti ke nou vle genyen an. And m ankouraje tout moun nèt vin nan kriptomonè. Mèsi.